Enfòmasyon, medam, mesye, enfòmasyon. Yon gwo deblozay eklate ant Luis Abinader ak yon jounalis dominiken. Jounalis dominiken sa mande Luis Abinader poukisa tout desizyon w ap pran ou pa mete tèt ou sou zèpòl ou. Desizyon w se desizyon moun fou. E jodi a la ou mete pèp dominiken an sou jenou l, pèp ayisyen an li menm malgre li nan grangou, men l dakò pou l rete ak fwontyè a fème, malgre ou menm ou te pran desizyon pou yo te mouri grangou. Ebyen pou kounye a se pèp dominiken an k ap kwoupi e tout desizyon w pran ou vle pou rekile tankou krapo. Rete sou videyo a medam mesye, nan pral pèmèt ou tande jounalis la li menm k ap kase mete nan men Luis Abinader. Aprè Luis Abinader jodi a te genyen depatman kominikasyon ofisyèl li te pibliye fwontyè a pral ouvri mèkredi 11 oktòb k ap gen pou vini la. E aprè kèlke minit yo edite piblikasyon an paske yo wè anpil kòmantè dominiken yo ki ap fèt ki montre ke yo p ap kapab tann mèkredi pou fwontyè a ta louvri. Medam, mesye, sou medya pa w la, Vizyon Imigran, rete la, n ap pral ba w tout detay de fil an egiy. Bonjou, bonswa pou nou tout, se toujou yon plezi pou nou enfòme w sou tout pwen k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti kou aletranje, men chak fwa w patisipe avèk nou nan yon kòmantè, yon like, yon pataj, se plis dezi ak angouman ou ban nou pou n chèche enfòmasyon pou ou. Medam, mesye, m ap pral pèmèt nou tande jounalis dominiken sa ki se Lisandro Torres. Lisandro Torres, medam, mesye, montre Luis Abinader, pèp ayisyen an s on pèp ki rezistan avèk grangou. Desizyon Luis Abinader te pran pou l te fème fwontyè pa l la pa fè yo pè. E nan moman Luis Abinader ap pran desizyon pou l al ouvri fwontyè a ke l te fèmen, pèp ayisyen an li menm pare pou l fèmen pa l la. Sètadi fwontyè Luis Abinader mèt rete ouvè oubyen fèmen lè l vle, yo menm tou y ap ba l yon repons. Sa se yon jounalis ki gen kran pou pale avèk prezidan lakay li pou l di l bagay la jan l ye a. Ann tande Lisandro li menm k ap pral mete nan men Luis Abinader e aprè m ap vin ba w kèk ti kòmantè sou sa ke l di, medam, mesye. Ante Haití, los haitianos demostraron mayor resistencia y que pueden vivir sin el comercio con República Dominicana. Entonces, ¿por qué nosotros tenemos que sucumbir, que arrodillarnos ante la necesidad de venderle nuestros productos a Haití? Como decíamos en el primer comentario sobre esta información, si los haitianos han demostrado que nuestros productos no les importa, entonces ¿por qué nosotros ir detrás de ellos a suplicarles que compren nuestros productos? No todo es dinero, hay que tener dignidad como nación. Sabemos que estamos en una época de economía de mercado, que las relaciones internacionales comerciales entre países es lo que prima a nivel de políticas económicas, pero hay otras cosas importantes para un Estado como lo es el respeto. Y los haitianos han demostrado que se valoran como país, que se unen como país, que prefieren pasar hambre antes de sucumbir a la necesidad de venir a comprar productos aquí. Y ahora están ellos hablando de cerrar ellos la frontera de su lado, para que ustedes vean cómo dejan estas medidas mal parada la República Dominicana luego de estos anuncios del gobierno. Porque desde un principio, entonces, ¿para qué la cerraron? Tanto nadar para morir en la orilla. Porque ese canal de la Vigía, que se ha desviado ahora hacia el lado dominicano por la zona de Dajabón, pudo hacerse con la frontera abierta. Entonces, lo que se ha enviado un mensaje de que primero se cierra la frontera para luego abrirla comercialmente con ese corredor económico. Entonces, lo que vemos es que nosotros andamos mendigando venderle productos a unos haitianos que han demostrado que pueden vivir perfectamente, aunque pasen lo que pasen, sin venir a comprar aquí a República Dominicana. Eso es valorarse como país. Nosotros debemos recobrar el respeto, la dignidad como nación y no tirarla así por el suelo por 3 pesos. que luego tenemos que invertir el triple de lo que ganamos en ese intercambio comercial, atendiendo parturientas ilegales cuando vienen a abarrotar nuestros hospitales. Lo que nos ganamos en ese comercio con Haití lo perdemos al triple o más cuando tenemos que regalarle los servicios con el dinero de los impuestos de los dominicanos. Defínase, gobierno. Digan una cosa clara desde un principio y no estén con esta desorganización enviando comunicaciones a los medios para después, cuando el pueblo le cae encima, venir a rectificar y decir: "Nos equivocamos". Increíble, señores. Chè entènot, m pa konn si w te prete atansyon, si w te bay tout atansyon avèk tou sa Lisandro Torres t ap di nan enfòmasyon ke l t ap pibliye a, medam mesye. Misye fè konnen Luis Abinader se yon tchiko, se yon timoun piti, paske desizyon l yo, yo pa presize, yo pa reflechi yo, yo pa chita sou yo anvan yo pibliye yo. Anvan l pran desizyon l, li pa antann li, li pa fè analiz. Bon, ta sanble mesye a pa gen yon konseye oubyen de konseye ki pou pèmèt li pran desizyon k ap pral itil nasyon l lan e desizyon ki pa pral lage yo nan cho. Lisandro Torres di ke pèp ayisyen an se yon pèp ki gen dinite l, malgre l nan grangou, malgre l nan mizè, li dakò pou l montre dinite l e kanpe anfas Luis Abinader pou reziste. E l di, jounen jodi a, Luis Abinader ki te pran yon desizyon pou l te koupi pèp ayisyen an, pou l te fè pèp ayisyen an sibi, ebyen se pèp dominiken an ki sibi, ki yo menm ap mande pou fwontyè an ouvri. Ebyen Luis Abinader jodi a la a, fè Depatman kominikasyon ofisyèl li pibliye mèkredi 11 fwontyè a pwal ouvri. Pèp dominiken an ki wè piblikasyon sa a tonbe fè kòmantè anba piblikasyon an e montre ke yo pap ka tann dat sa a. Dat sa a twò lwen medam mesye. Tande byen wi! Pandan pèp la ap kòmante anba piblikasyon an ki montre ke fwontyè a pral ouvri le 11, yo gentan edite l, yo chanje tout pawòl yo te di anba piblikasyon an. Yo di ke yo pa pral ouvri fwontyè a, men se pito yon koridò komèsyal ka pral genyen ant Ayiti ak Sendomeng pou Sendomeng kapab vann pwodui l te konn vann avèk Ayiti yo ankò. Men nan bò migrasyon an, l ap toujou rete fème. Men y ap met yon sistèm byometrik k ap pral anrejistre tout Ayisyen ki vle al travay nan chan yo, nan jaden yo, nan peyi Sendomeng pou yo pa rantre ilegal ankò. Tout enfòmasyon yo, yo dwe bay yo nan papòt lan pou yo anrejistre yo, pou yo kapab ba yo lese pase. Donk se konsa Louis deklare fwontyè a pral fonksyone nan jou k ap gen pou vini la yo. Jounalis la ale pi lwen pou l di, donk kisa Luis Abinader deside fè? Èske l deside ouvri fwontyè a oubyen l deside kite fwontyè a fèmen? Kisa l vle fè pou l mete yon koridò komèsyal pou komès kapab fèt? Li di jounen jodi a se pèp dominiken an ki nan grangou. Se pèp dominiken an k ap koupi. E chak desizyon Luis Abinader pran, l ap rekile tankou krapo ou tankou tòti. Paske desizyon l yo se desizyon ki ewone. Tande byen medam mesye. Jounalis lan li bay verite. E sa m renmen nan pèp dominiken an, tout sa k ap pase lakay yo, yo rakonte l sou rezo sosyal yo. Se sa k fè jounen jodi a m kapab jwenn enfòmasyon sa a pou m pataje l ansanm avèk ou. Gen yon bagay mwen vle pataje avèk ou menm pèp ayisyen. Jodi a la a, pou m pa di yè, ou pran yon bòn desizyon pou fème fwontyè lakay ou. E jounalis la pale de sa. Li di, w ap wè pèp ayisyen an pa menm anvi Luis Abinader fè ouvri fwontyè a, paske pandan yo tande Luis Abinader pral ouvri fwontyè, yo menm yo deja fème pa yo a, yo soude l. Sètadi, yo pa bay peyi Sendomeng regle anyen pou yo. Jounalis la di l. Men gen yon pati m koupe, m pa t pèmèt nou tande l, l ap twò long. Men jounalis la pale byen pou peyi Dayiti. Li fè konnen peyi Dayiti nan moman la yo ini. Malgre yo nan grangou, men se dignite yo y ap montre lemond, yo gen dignite. Y ap fè fyète yo ankò. Y ap repran yon lòt endepandans ankò. Kite m di w, Ou menm jodi a la, ou ta tande Ariel ap voye lapolis oubyen kèlkelanswa kò andedan polis lan al anpeche w soude oubyen kloure baryè fwontyè an, kanpe anfas yo. Pa pè pou mouri. Lè w mouri istwa ap ekri pou nou. Lè w mouri nan fason sa ou mouri pou bon, ou mouri pou fyète peyi w. Se ap yon fyète pou fanmi w tou. Donk e ou dwe jwenn dedomajman. An nou kanpe fè fas kare ak gouvèneman Ariel Henry a si tout fwa yo ta deside pou yo al ban nou baraj jan yo te tante fè l yè a pou nou pa kite fwontyè pa nou an li menm li rete fème. Luis Abinader pa ka mete l tankou prezidan 2 il yo. Luis Abinader se prezidan Repiblik Dominikèn, li pa prezidan peyi Dayiti. E fwa sa, derespektan ke l te pran pou l te fème fwontyè, pou nou te kapab sispann kanal nou an, se yon premye fwa e se yon dènyè fwa pou l pran l. Paske n ap ba l yon leson, e leson sa a, l ap rete enkane nan lespri l, menm si l ta mouri, li releve ankò, li p ap janm, janm bliye l. Nan videyo sa m pral montre w pou w wè Sendomeng kounye a la w tande ki vle vin revann bagay gate yo avèk nou ankò se paske Inyon Ewopeyèn pa vle achte yo nan men yo. Ebyen yo mennen tout, yo fè tout demach nan peyi an Ewop yo pou yo te achte pwodui w te konn wè y ap vann avèk Ayiti yo, peyi sa yo rejte demand lan, yo di pwodui sa yo pa de bòn kalite. Gade nan foto m mete sou ekran la pou wè. Se jounal lakay yo ankò ki pibliye enfòmasyon an. Jounal la deklare Inyon Ewopeyèn rejte demand peyi Sendomeng ki te vle vann yo pwodui yo te konn vann avèk Ayiti. E gade byen, w ap wè pwodui yo mete anba tèks lan se berejèn. Imajine w, si berejèn pa de bòn kalite, berejèn k ap sòti an Repiblik Dominikèn, li pa de bòn kalite, ebyen kisa ankò k ap de bòn kalite? Ze a poul la ponn nan se yon pwodui yo bay poul la pou l fòse ponn ze an pou ze an kapab fèt an gran nonb, pou yo kapab fè anpil kòb. Berejèn nan egalman, se pwodui yo pwodui l nan tè a, e se pwodui tou yo mete ladan l pou l gwosi rapid, pou l pare rapid, epi pou l kapab rann, rapòte. Ebyen, si berejèn, ze pa bon, se poul la, se medikaman w annik achte, san w pa pase l, san w pa netwaye l, san w pa lave l. Se lòt bagay n ap manje yo, salami, òldòg, kòman yo ye medam mesye? Ebyen fòk mwen di w tou, donk se paske yo pa jwenn lòt peyi achte yo nan men yo ki fè y ap reouvri relasyon komèsyal avèk pèp ayisyen. Jodi a la, jodi a 9, si peyi Dayiti te kapab pa janm achte anyen nan men peyi Sendomeng ankò, mwen t ap kontan. E m kwè ke w t ap kontan. Men pou sa fèt, nou dwe batay. Pou sa fèt, travay nan premye kanal sa. Konstwi l deja, fini avè l e al kòmanse yon lòt kanal. Nou se Medya pa w la, Vizyon Imigran. Kote enfòmasyon an ye, n ap pral chèche l, pote l ba ou lakay ou. Men chak fwa ou jwenn enfòmasyon nou yo, ou dwe kòmante, bay opinyon pa w, lèse yon pataj, epi fè tout sa k posib ak videyo a nan medya sosyal yo oubyen nan mwayen de kominikasyon yo pou yon lòt Ayisyen li menm kapab kontre avè l e tande l tou. N ale rete konekte ak Vizyon Imigran Medya pa w la. Ayayay pèp ayisyen, jan granmoun nan peyi m toujou di l, ti boutèy gen bouchon l, menm jan tou gwo boutèy gen bouchon l. Si jodi an, m kapab wè Dominiken ki bati popilarite l nan mouvman rasis kont Ayisyen Dominikani an, ki rele Abel Martinez, ki se majistra Santiago de los Caballeros an Repiblik Dominikèn, si jodi an, m kapab wè misye fè deklarasyon sa a, an verite, pèp ayisyen, nou fèk kare fè viktwa sou vwazen an. E nou fèk kare bay yon leson avèk konze k anndan peyi sa a. E ankò yon fwa m ap di l, mwen kontan e m remèsye, an verite se avèk tout kè m m ap di l, m remèsye prezidan Luis Abinader. Nou konn poukisa? Paske Luis Abinader ban m posibilite pou mwen idantifye avèk otan de fasilite Ayisyen ki pote Ayiti nan kè yo a, vrè Ayisyen yo. E l fè m wè egzakteman dyaspora ayisyèn nan se kote ki genyen plis pase 98 pousan Ayisyen ki pote Ayiti nan kè yo e ki ta renmen peyi sa chanje. Mèsi anpil Louis Abibi, Libanè de son eta. Mwen m remèsye misye, se avèk tout kè m e se yon plezi pou mwen pou m remèsye misye. Misye ban m posibilite pou m wè nan ki nivo lè n met tèt nou ansanm nou fò. Nou gon fòs ekstraòdinè. Misye fè m wè nan ki nivo nou se yon pèp ki konbatan ki pa konn pè. Li deplwaye lame, li mete tout mitrayèt 50 li sou tèt nenpòt 50 Polaris, ap gade nou, nou menm ki avèk 2 men nan 2 min balanse. M wè pèp ayisyen an kanpe rèd rèd rèd, yo plis anvi atake ke yo kite gwoup la, lòt gwoup la atake yo. Li fè m wè. Luis Abinader fè m wè, anndan peyi Dayiti, nou pa t gon kò polis ki te o sèvis popilasyon pou tout bon. Nou te gon kò polis ki la pou ede kidnapè kidnape moun nan popilasyon an. Nou gon kò polis ki la pou ede politisyen avèk oligak nan sektè prive touye prezidan. Nou gon kò polis ki la pou transite dwòg pou oligak kowonpi, pou nakotrafikan nan peyi Dayiti. Nou gon kò polis ki pral pran zam sou fwontyè lan pou travèse bay 400 mawozo. Nou gon kò polis ki o sèvis yon seri de kriminèl ki pa gen ki pa gen lanmou pou Ayiti. Nou gon kò polis ki pa o sèvis nou menm antanke Ayisyen. Nou gon kò polis ki sou koup regle. Nou gon kò polis ki se de trèt nasyonal. E sa k fè w wè, lè w tande bandi pran anpil ladan yo, nan vòlò parèy yo. Paske mwen menm onètman, m gen anpil polisye m konnen, men ki bon polisye. Men tande byen, lè w rete nan enstitisyon vòlò, ki nèg ki nan tèt li a se yon chèf de gang, se yon nèg ki nan touye prezidan, se yon nèg ki te monte yon gwoup ke anbasad amerikèn te sòti rapò sou li, ke l te di se yon gwoup teworis ke l ye. Gwoup sa te rele Fantom 509. E manm fondatè gwoup sa, se te youn nan nèg ki te nan wo eta majò polis la, aktyèlman la malerezman, ki DG lapolis, Frantz Elbé. Kiyès ki nan tèt lapolis? Li menm. Èske ou gen lapolis? Ou pa gen lapolis. Se vòlò w genyen. E sa k koz ou wè kidnaping nan li vip. Kidnaping nan vip wi. Kidnaping nan vip, se pa nenpòt moun k ap fè kidnaping an Ayiti. Lè w panse se Vitelòm ki kidnape w, woy. Ou rive nan baz Vitelòm, ou pa menm konn kiyès ki te kidnape w. Se aprè yo rele Vitelòm, yo di Vitelòm te mete yon moun lakay ou wi. Gen de bagay m kòmanse aprann sou dosye kidnaping nan peyi sa la. Gen de bagay m kòmanse aprann sou dosye kidnaping nan peyi sa la. Ou wè si n ap chanje peyi a, nou gon kantite moun ou pa ta panse menm menm menm. Tou pran yo, arete yo otomatik oubyen fizye yo. Nèg sa yo, se yo k mete gwoup pa yo nan lari. E gwoup pa yo ou p ap janm konn si se gang yo ye, paske se majorite se polisye, yo gen sivil ladan yo, yo menm yo pran moun al plane kay Vitelòm. Yo pran moun al plane kay Lanmò 100 jou. Lè w panse se Lanmò 100 jou ki kidnape w, monchè ou antrave. Ou tande Lanmò 100 jou ap negosye avè w. Lanmò 100 jou bay di w bay kòb la yon kote. Ou panse se Lanmò 100 jou ki al pran kòb la? Se yon lòt nèg k al pran kòb la. Li voye pa Lanmò 100 jou a ba li. Mezanmi, dosye kanal la fè m konprann anpil bagay. E l fè m reflechi. Men kanal la tou, li prèske fè m pale espanyòl wi. Paske m pran tan, m pran san pou m tande emisyon dominiken yo. Depi w tande m kite, m kite nou la a. Pa gen lòt bagay non. Rete ti kas mwen nan zòrèy mwen papa. M ap branche tout platfòm dominiken wi. Rete tout platfòm dominiken e yo menm tou. Franchman yo prèske pale espanyòl paske yo branche, yo branche emisyon ayisyen an liy yo tou wi. Oh, ou pa ta fon ide. Yo kòmante, yo kòmante, gen ki di maldita haitiano, yo joure nou, gen ki di haitiano, e pais vecino, tèl bagay kòmsi e peyi vwazen nou, kòmsi gen ki pale de bòn fwa, gen tou ki frekan, ki manke dega. Paske se sa, e nou se frekan yo ye. Men ayisyen tou jisteman, mwen ayisyen an kreyòl ankò wi, ayisyen joure an kreyòl nan pòs yo wi, se gwo koze. Mwen menm sezi wi. Ban m di nou, kanal la pèmèt mwen konprann anpil bagay. Kanal la fè m wè jèn ti medam nou yo k ap fè yon seri de maladi, ok, kòman yo rele fibwòm, m pa konnen mwen menm. Maladi ki rele, e kòman yo rele bagay sa ankò, kis nan ovè, timoun nan poko, timoun nan poko franchman, li poko fòme menm ou tande l gentan fè kis. Kote l jwenn nou pa konnen. Timoun yo fè, yo asmatik, tout ti jèn fi ayisyèn asmatik kounya. Wi, sa ke mwen menm, m on ti jan pè, kòmsi m nèg andeyò papa, m pè, m pè, paske ki sa k pase, m s on nèg nèg an pwovens ou konnen yo dire, yo dire, moun an pwovens dire, bagay sa yo, ou ka rete konsa w ap souke kò la, lè w gade w tande moun nan, rete bagay monte li. Mwen menm m pè bagay sa yo, m pè, sa ke m pè lajenès, ou konprann, e moun andeyò parèy mwen, m on ti jan souke kò, ou konprann, byen ke m gen anpil tan m pa souke kò, m gen anpil tan m pa souke kò la, paske jan m ye la, franchman, sa ke anpil, mwen fò m degaje m gon mennaj, fò m degaje m gon mennaj wi, paske m pa ka rete konsa vre non. M pa.